Nou pati nou trè prese, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, nou sou chanèl Manman Penba ki se Black Pierre. Mezanmi map di nou mèsi avèk ou menm kap sipòte travay sa, avèk ou menm ki kite yon abòne, avèk ou menm ki kite yon like, ki kite yon kòmantè, a chak fwa kem lage videyo sa yo, nap edem pataje videyo sa yo, nap edem fè travay la mache, m di nou yon pakèt pil mèsi, paske m pa konn kòman m ta di nou mèsi dèske nap edem fè travay sa mezanmi. Nou pati nou trè prese nou pral antre nan gwo jounal peyi a nou konnen kote enfòmasyon an ye mwen menm Black Pierre fò m al chache l pote ba nou. Nou pa bliye jodi a nou se 26 novanm 2021 se gwo jounal kap fè laktyalite anndan peyi Dayiti lòt bò dlo atravè lemond nou konnen kote pwoblèm nan ye, mwen menm Black Pierre fò m al chache l pou m pote pou nou. Men anvan nou kòmanse nan jounal la, m ap salye yon gwo sitwayen li menm se Depite Olan Charles, depi m di nou Depite Olan Charles, n ap sonje kiyès mwen vle pale, Depite Olan Charles nou sonje l te majistra 95 kote li te fè anpil bèl travay pou moun Tomazo, mezanmi kote li te majistra 95, kote li ta pral remèt pouvwa a 2000, yo te fè yon koken, li t al nan eleksyon, te gen yon mèt Jan Peti Frè ki te vin bon sou li, ki t ap mennen devan, se pa t mennen yo t ap mennen non, alepòk sa a nou konnen Lavalas li menm se yon gwo ponyèt li te pran eleksyon, se konsa Lavalas t ap mache fè l, kit nèg la te gen vwa li, kit li pa t gen vwa li, men pa bliye Majistra Olan Charles ki te majistra 95, se anba banyè Lavalas li te ye. Lè sa a men li te vin soti nan 2000, li ta prale enskri anba banyè OPL. Nou konnen mèt OPL se te kòman misye te rele ankò? Se te Gérard Pierre Charles. Misye vin mouri li menm, li te gen nan tèt li se Suzy Castor ki te senatè nan OPL. Men depi lè sa a nou wè majistra Olan Charles ki te majistra 95 pou rive 2000, depi lè sa a nou di komin Tomazo poko janm pase yon majistra konsa, paske komin Tomazo poko janm pase yon chèf konsa mezanmi. Paske majistra Olan Charles li menm li te vini, li pa t vin pou l te plen pòch li, li te vini se pou pèp li te vini. Kèlkelanswa moun ki te gen pwoblèm nan Tomazo, majistra Olan Charles li menm li te toujou la pou l te ba w sipò, sipò, patisipasyon pa li, mezanmi, kèlkeswa sa w te genyen. N ap sonje lise Florvil Hyppolite, se gras a majistra Olan Charles ki fè gen yon bèl lise nan Tomazo. Mezanmi, pa okipe nèg k ap vin pale jounen jodi a k ap di w, monchè, yo pa bezwen anyen, o wi, yo se rèn, yo se sesi, yo se sela. Gade yon kote k pase depite pou w wè eta anba mòn kabrit, yon ti pwent wout ki rive nan bouk la pou depite a li menm li pa ka fè l. Sa sa vle di sa? Sa vle di nèg yo yo menm yo pa vin travay pou enterè pèp, nèg yo vin plen pòch yo mezanmi. Se konsa n ap salye gwo patwon sa a, Majistra Roland Charles ki gen pou l al nan eleksyon, pa bliye si nou konnen nou bezwen lakay nou pwòp, nou bezwen letan Mannvil pwòp, nou bezwen tou Kayiman pwòp, nou bezwen Dalman pwòp, mezanmi pa bliye vote Majistra Roland Charles pou depite li prale la. Pa okipe nèg k ap vin di nou, k ap ofri nou ti pòt diri, k ap vin di yo pa bezwen lajan, e pa okipe nèg yo k ap di w, o, papa yo se rèn, yo, o wi, yo pa bezwen lajan, papa yo se wa, sesi sela, lòbèy. Kisa l fè? Li pa fè anyen pou Tomazo. Gade kote yon gwoup 400 mawozo vin ap fè lapli e lebontan nan Tomazo. Sa fè wont paske nou pa gon chèf depite, nou pa gon chèf leta k ap panse pou nou. Men m ap a yo, si se depite Olan Charles ki te pase, pwoblèm sa yo k ap rive nan Kwadèboukè, kote ti malere Kwadèboukè pa ka viv, ti malere Kwadèboukè pa ka achte, yo pa ka sot nan lari a, ebyen si se majistra Olan Charles ki te bon, m ap a yo bagay sa pa t ap fèt konsa. Mezanmi nou pral pati, nou trè prese, nou pral antre nan gwo manman jounal la, mezanmi. Nou konnen prezidan Jovenel li menm ki te arive asasine 7 jiyè 2021, kote nou konnen yon pakèt gwoup misyonè ki te soti an Kolonbi ki te vin sasinen prezidan Jovenel Moïse ki te mouri le 7 jiyè 2021, mezanmi. A inè di maten, prezidan an te resevwa lanmò li. Daprè enfòmasyon nou konnen, nou gen yon, se le premye minis, se Ariel Henry ki nan tèt peyi Dayiti, k ap dirije peyi Dayiti. Daprè enfòmasyon, daprè ankèt y ap mennen, Ariel Henry se youn ki te nan asasinen prezidan Jovenel Moïse la. Se sa k fè gen yon gwo chèf sitwayen ki pèdi lavi li nan penitansye, yo fè konnen se Ariel Henry ki voye touye mesye sa a pou l pa pale, pou l pa mete anpil dosye li nan lari. Men depi sou prezidan Jovenel Moïse, nou konnen te gen yon konfli ant Repiblik Dominikèn e avèk prezidan Luis Abinader li menm ki di li se wa, depi l pran pouvwa sa a, li di li se wa, li pa gen pou li li menm ditou, paske li fè sa l vle. M pa konprann, la majorite kandida ki an Repiblik Dominikèn, depi y ap moute, yo gen pwoblèm avèk Ayisyen. Men daprè enfòmasyon nou konnen, nou gen Claude Joseph li menm ki di li menm li vini se pou li pa vin plen pòch li, li vin defann enterè pèp, paske li menm li se Ayisyen, ni li p ap bay, li p ap deboukante nasyonalite pa l la pou yon plat manje, paske li di w li menm li se Ayisyen. Paske Claude Joseph li menm depi prezidan Jovenel Moïse te la, li di w li menm li p ap met dlo nan bouch li pou l pè wadèvè, paske li se Ayisyen, nèg pa kab vin koupe ba li, se li menm k pou koupe bay nèg. Ebyen daprè enfòmasyon nou konnen la, Ariel Henry ap mennen ankèt pou l revoke Claude Joseph ki se dezyèm minis, ki se minis aletranje, poutèt Claude Joseph ap defann peyi l, ap defann nasyon l, ap defann drapo l, daprè enfòmasyon nou konnen la, ti sousou a, ti visye a vle revoke Claude Joseph mezanmi. Mezanmi m ap mande nou. Se pou nou fè yon gwo manifestasyon, pou nou bloke lari, pou nou di sa pa ka fèt, paske Claude Joseph ka revoke pou yon lòt bagay, men Claude Joseph pa ka revoke akòz de prezidan Luis Abinader ki sanble se yon lajan ti sousou a jwenn, premye minis Ariel Henry sanble se yon lajan misye jwenn ki pati nan men misye, daprè enfòmasyon yo fè m konnen misye ap fonde la, misye ap mennen ankèt pou l ta jete Claude Joseph. Ebyen, Ariel Henry, ou menm si w konnen ou se ti sousou, se ti tyoul Luis Abinader, se pa tout moun ki ka viv jan w ap viv la, se pa tout moun ki ka pase je. Paske, mezanmi, lè w ap gade an Repiblik Dominikèn, se Ayisyen yo pa vle wè. E m ap di w yon bagay, imigrasyon an Repiblik Dominikèn, m ta ka di nou, mezanmi, se yon politik li ye. Paske se pa yon sèl Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Gen plizyè nasyon an Repiblik Dominikèn. Gen Kanadyen, gen Chinwa, gen tout nasyon, gen Fransè, gen Ameriken. Poukisa se pèp ayisyen an yo menm y ap toumante konsa? Poukisa se pèp ayisyen an yo pa vle viv? E sa k gen an Repiblik Dominikèn, se pèp ayisyen. Si pèp ayisyen pa koupe kann, pa gen anyen. Konstriksyon, pa gen anyen. Tout moun konnen pèp dominiken an se yon pèp ki parese, yo pa renmen travay. Ebyen, daprè enfòmasyon nou konnen, Ariel Henry li menm, l ap mennen ankèt, l ap fè konplo li pou l jete minis Claude Joseph k ap defann peyi li, k ap defann nasyon l, k ap defann drapo li. Se konsa ti visye a sanble li jwenn yon lajan, ti visye a sanble li soti pou l vann peyi a pou yon plat manje avèk Luis Abinader, paske misye se yon visye l ye, se yon vòlè l ye. Paske depi Ariel Henry sa, li, non l te lonmen nan asasina prezidan de la repiblik la, nou pa do kite nèg sa sou moun toujou, nou pa do kite nèg sa viv sou moun toujou, paske se pou nèg sa te resevwa lanmò l penitansye nòmalman, e pou nou te arete l, mennen l DCPJ, jije l nòmalman. Paske sa k fèt la, yo konnen l, tout nèg yo, konplomis la, yo konnen l, tout moun t ap di w, o wi, se prezidan Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Ebyen, li mouri, epi pwoblèm nan vin pi rèd, bandi pran peyi a nèt, pa gen okenn moun ki ka antre nan peyi Dayiti pou yo vin envesti, tout dyaspora oblije rete, yo pa ka antre vin wè fanmi yo, tout moun ta renmen vin envesti, pa gen touris pa ka antre nan yon peyi pou l vin envesti nan yon peyi, se konsa peyi a li menm li degringole, se konsa peyi a li menm l ap travèse yon move lavi, paske ti pèp pa ka viv anpè, ti malere yo pa ka viv anpè, avèk nou konnen. E n ap aprann konnen tout depòtasyon sa a k ap fèt la, pou prezidan ap antre nan lopital, l ale an pèsòn pou l ap pran fanm ansent, li. li menm, m ap mande, èske se pa t nan vant yon moun li te soti? Èske se nan vant yon kochon li te soti? Mezanmi, eskize tout fanatik Black Pierre yo, paske m santi m nève, paske pou wè jan an Repiblik Dominikèn ap trete Ayisyen mal, pou wè yon peyi ou te okipe, ou te fè 25 an, ou t ap ba yo manje, ou t ap ba yo bwè, se kounya, se kounya pou an Repiblik Dominikèn ap genyen Ayisyen mal, ap genyen nan move kondisyon konsa, m pa renmen sa, paske nasyon an se pèp mwen li ye, se pou mwen li ye, se san m yo ye, nwa se nwa nou ye nou menm, nou p ap vann peyi nou, apre nou te fin okipe yo, nou menm ankò, nou te ede yo batay pou yo te mete espanyòl deyò, kounya yo pa gen nou larekonesans, y ap mache, se sou nou yo wè pou yo, kote sa soti? Èske imigrasyon konn fonde pou yon sèl nasyon nèt? Imigrasyon pa ka la pou yon sèl nasyon, pa ka pou Ayisyen senpleman. Imigrasyon Repiblik Dominikèn nan, mezanmi, m ap mande nou pou nou ede m pataje videyo sa a, pou nou ede m sipòte travay la, paske m renmen nou, mwen menm Black Pierre m renmen nou, m pa ka viv san nou, paske nou kòmanse chame mwen. E lafwa dènyè a mwen t ap gade avè chèf imigrasyon an, m pa konnen se chèf lame ki sa l ye, o wi li di w li menm li prepare pou lagè, m pa konn ak ki peyi misye pral batay la, ebyen si nou ta fè sa konsa, paske nou menm dominiken nou lach, paske kote kote Ayiti, Ayiti pa ka sipòte gè, si nou ta bezwen gè, n ap tann lè Ayiti gen yon prezidan, n ap tann lè Ayiti fonde lame l la byen epi n a mande gè, paske se sa nou vle, paske yo fè m konnen, dapre Luis Abinader li menm, se pou lagè l la, li menm li pa la pou lapè, paske sa l ap fè a vre, li konnen l, jan l vini an, li fè w konnen, li bezwen, dapre Repiblik Dominikèn, li panse li ka okipe Ayiti. Mezanmi, li ka okipe Ayiti. Kote Repiblik Dominikèn ka okipe Ayiti? Men, kote an Repiblik Dominikèn ka okipe Ayiti? Mezanmi, kote m ap pale nou an la, mezanmi, on ti grenn pen an Repiblik Dominikèn, li moute tèt nèg. On ti lwil ki te konn ap vann 15 goud, li moute tèt nèg. On ti liv sik moute tèt nèg. Paske depi misye moute a li menm, li pa vin okipe afè pèp, se afè Ayiti li vin okipe, se met imigrasyon deyò, ap fè makak, ap fè on pakèt simagri, ap fè on pakèt grimas nan peyi a li menm. Kounye a la, sa k pi rèd, l ap depòte fanm ansent. Nou gen yon premye minis la ki pa vle di anyen. Claude Joseph li menm ki vle defann pèp li, li vle defann nasyon l, epi misye li menm li soti pou l ap bay Claude Joseph bagyè, a vle di Claude Joseph pa gen dwa sa, li soti pou l revoke Claude Joseph. M ap mande pèp ayisyen, se pou nou kale je nou, pou nou kale je nou, pou nou di ke nou p ap pran sa nan men Ariel Henry, pou nou di ke nou p ap pran sa nan men Sendomeng. Kot Sendomeng ki pou ap fè nou pase mizè, ap fè nou pase tray. E paske chèf deta an Repiblik Dominikèn, yo sanwont, yo sibèlgwens, yo pa gen wont, yo engra. Paske si yo pa t engra, yo fò yo ta chonje kisa nou fè pou yo nou menm. Fò yo ta chonje, se nou menm ki ba yo ti bwèt tè sa a yo genyen an, ti pwent tè sa a yo genyen an, ti kiyè tè sa a yo genyen an, se nou menm ki ba yo l. Se sa k fè tou, yo mennen odasye, yo sitèlman odasye, yo fin vòlè tout tè nou genyen, yo fin vòlè tout tè nou genyen, paske yo di tè yo se pou yo. Ebyen, m ap swete sa, men m mèt pa wè l jodi. Si m gentan mouri, se byen. Men ap gen yon prezidan k ap vini, l ap reklame tè sa a nòmalman, nòmalman. Paske fò yo manyen, fò nou manyen mete yo nan wòl yo, fò nou manyen mete yo nan limit yo, paske jan w ta vle fè bagay la la, bagay la sitèlman konplike, bagay la sitèlman ap vekse moun, nou pa konn ki bò, nou pa konn ki pwent pou n manyen ankò, paske nou wè depi prezidan Luis Abinader moute, se pou Ayisyen, se nan do Ayisyen. Menm depi misye, depi l lave bouch li, li foubi dan l, se kesyon de Ayisyen. Depi misye al nan reyinyon, se kesyon de Ayisyen. Misye pa pale afè grangou ki gen an Repiblik Dominikèn la, grangou k ap travèse an Repiblik Dominikèn la, misye pa pale sa li menm, paske on lavi chè, on ekonomik chè ap moute nan do ti pèp dominiken an ki t al vote yon sansal, ki t al vote yon malandren pou yo te jwenn yon lavi miyò. Epi lè w tande, ou tande nèg la li menm, se konplo l ap fè pou l mete imigrasyon deyò, pou l bote Ayisyen, bote Ayisyen. E sa k gen an Repiblik Dominikèn? Ekonomi an Repiblik Dominikèn. M ap ba yo, si nou te gen yon peyi, si nou te gen yon chèf deta ki ta byen panse, si nou te gen yon moun ki ta pale pou nou, misye pa ta ka fè tout derespektan sa yo misye ap fè jounen jodi a avèk pèp. ayisyen. Nou se yon gwo pèp, nou ka travay, nou konn travay. Ebyen sa nou gen nou pa ka met tèt nou ansanm nou menm. Bandi achte peyi a, mezanmi, nou gen yon bèl Ayiti nan men nou. Kote an Repiblik Dominikèn, an Repiblik Dominikèn pou nou kite ap ba nou vèksan konsa. On kote nou pa gen yon chèf deta k ap panse pou nou. On kote ou ka vin a pye, w ap travèse, ou ka fè 3 jou, ou vin rive an Repiblik Dominikèn, kounye a pou w mete yon viza sou paspò ou pou w vin la Sendomeng, ou tande w ap peye nenpòt 400 dola ameriken, san m pa pral Brezil, m pa pral Chili, m pa pral Etazini, m pa pral Kanada, m pa pral Lafrans, m p ap monte avyon, machin m ap monte pou twouve ou jwenn mwayen pou w ap peye yon viza 400 dola ameriken. Ki tenten sa? Ki tout pòtans sa Repiblik Dominikèn gen konsa? Se paske nou pa gon leta, tout leta nan peyi Dayiti nou mèt di w se chyen yo ye, se ti visye yo ye, se ti vòlè yo ye, depi yo parèt nan pouvwa, menm ke moun nan pat gon bourik, li pat gon cheval, depi l parèt nan pouvwa, depi l fè yon mwa, men gwòsè vant li, paske l ap woule bèl machin, li bliye ti pèp la li menm ki t al vote l la, li bliye ti pèp la ki te pran solèy cho, ki te pran lapli, ki t al voye yon grenn vòt moute pou li, ebyen li bliye sa li menm, li bliye sa, li pa vin regle afè pèp ankò, se afè pòch yo, yo vin regle, se e pa afè nasyon an yo vin regle ankò, pèp ayisyen. Ebyen m ap mande nou mezanmi, si Ariel Henry ta gen lide pou l ta revoke Claude Joseph k ap defann drapo peyi l, k ap defann nasyon n, se pou nou bloke tout bagay, pou nou di nou pa pran sa a nan men n, paske se Ariel Henry ki ka rete avèk Sendomeng, nou menm pèp ayisyen, nou pa ka rete ak Sendomeng, se bite nou bite, nou menm pèp ayisyen, men nou menm nou poko tonbe, gras a Dye, n ap lite, n ap travay pou sa, e m konnen Ayiti ou wè k ap trennen konsa, depi Bondye vle, li kapab chanje Ayiti. Tout moun ki pa t vle wè Ayiti, nou gen pou n wè Ayiti kanmenm. Paske Ayiti Toma, nou menm, nou bezwen yon bon prezidan avèk bandi sa yo k ap feraye nan peyi a. Nou bezwen yon moun serye, yon moun konsekan ki pou travay, ki pou vin regle afè ti pèp malere a k ap soufri. Gade yon lajan yo te voye bay moun yo la. Etazini te voye konbyen milyon dola pou moun yo te depòte, ki te sòti Ozetazini, ki te sòti depi Chili, ki te sòti depi Brezil. Nou pa janm tande kisa premye minis la li menm li fè a lajan sa. Nou pa konn kote l fè avè l, paske se malèt li l ap plen nan ti rèstan l ap fè a, paske li pa vin regle anyen. Sendomeng ap depòte Ayisyen konsa, se gras avèk Claude Joseph k ap kanpe, k ap fwe bouch nan zafè a, paske l konnen ki konpwomis li gen avèk prezidan Luis Abinader. Ebyen nou menm pèp ayisyen, se pou nou pataje videyo sa a, pou nou ede m fè travay la mache, paske m bezwen abòne, m bezwen lè, m bezwen nou, m bezwen nou tout fanatik Black Pierre yo, m renmen nou anpil, m vle sipòte nou tou, nou menm se pou nou sipòte travay mwen an tou, ban m love la, pa regrèt ban m grenn abòne a, Paske mwen menm Black Pierre, mwen menm m ap defann peyi m, mwen menm se pou peyi m pou m mouri, paske m deja ayisyen deja, m p ap lòt nasyon ankò, drapo m nan mwen menm, m p ap pase l anba pye m mwen menm, drapo m nan se drapo m li ye, drapo m nan rete drapo m. Mezanmi, se konsa bagay yo ye, bagay yo dwòl, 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 dwòl. Nou menm pèp ayisyen se pou n leve kanpe pou n rele anmwey, pou n di nou pa pran sa a nan men Ariel Henry. Paske Claude Joseph li menm se peyi l l ap defann. Nou pa ka vin pran sa nan men an Repiblik Dominikèn. Èske Luis Abinader se zanmi Ayisyen? Luis Abinader pa zanmi Ayisyen. Paske jan Luis Abinader ap fè la, ap devalorize peyi Dayiti, epi pou w jwenn yon vòlè visye, ti sousou, grangou. Hein? Depi yo te lonmen Ariel Henry nan lanmò prezidan Jovenel Moïse la, se pou yo te fè yon fen avè l. Misye pa t dwe sou moun toujou. Se Babekyou k konn bout li. Hein? Se Babekyou k konn bout li. M ap mande tout nèg G9 yo se pou nou leve kanpe nan dèyè misye. Pou misye remèt pouvwa a paske misye pa ka travay. Depi yon nèg grangou, se ti visye nèg la pa ka travay. Se pou nou rele anmwey! Paske se Claude Joseph li menm, li pap met dlo nan bouch li pou l pale a vakabon. Ebyen se konsa m ap kite nou. Mwen pwale, m ap di nou mèsi avèk ou menm k ap sipòte travay sa. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn.